Mezanmi, inondasyon. Tout legliz yo anba dlo. Menm Doni anlè anba dlo la. Fè atansyon, fè atansyon, paske la, m kwè gen yon mi. Atansyon. So m pako alèz non, anba dlo an. 20 minit. Oh, anba dlo wi. Ebyen ki kote ou prale la anba dlo sa la? Ou al gad, ou al gad kòman li anlè a la. Eh, dlo anvayi nou nan Lèziwa, so nou pral gad kòman moun yo ye anlè a la. Paske gen plizyè kay anlè a la pou nou al gade kòman moun yo, yo menm yo leve. Oh la la. Se yon bagay ki pase premye fwa apre siklòn Matthew. Premye fwa mwen wè sa. Mezanmi, gade dlo nan Lèziwa. Se premye fwa mwen wè dlo konsa nan Lèziwa apre siklòn Matthew. Epi m kwè lapli a li menm li te gen sèlman 2 zè de tan ap tonbe. E vin bay tout dlo sa. E dlo a kòmanse diminye pa rapò avèk maten an. Lè m te fenk vini la. Se enòm. Nou gen otèl sa la ki prèske anba dlo. Anba dlo nèt. Se li menm li ekspoze. Padon. Nan plenn kote dlo a ye a li menm. Nou gen moun sa yo la tou ki pratikman anba dlo jan n ap gade an la. Pastè, moun yo anba dlo, moun Kabann Makati anba dlo. Se, bon la se kòm dabitid, menm si pa gen gwo dlo, moun sa yo menm yo toujou anba dlo. Nou gen Kabòs Brino anba dlo. Dlo a jan n ap gade a la sanble l rive jis nan mache a. M pa konnen si se pou plezi oubyen moun yo se pase y ap pase nan dlo a. Pou plezi w ap pase? Ah, ok. Moun ka Joel anba dlo.